Ah. Se pa sa sou mwen la, se ke jan bagay la, jan bagay la, e, pa pale la. Èske MK fin voye vant li? E kounye a se mwen ki ka pale isit, se mwen ki pale isit, lè m pale isit li rive sou moun. Ok? E sèl mwen lè m pale li rive sou moun. Èske MK fin kakaye? Si MK fin kakaye fè m konnen. Ase m wè MK monte sou Instagram avèk. Ey, ay la fortune chérie kòman w ye? Se zanmi, e zanmi Facebook wi. Lil Design! Ayayay, gade moun, DRTV. Non, e, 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 Bloudin, m poko ap vin bay lave lè non. M gen pou m vin bay lave lè a wi, men poko kounya. Kite m distrè m sou Instagram toujou. Paske m wè gen zanmi Facebook k ap monte la, podyab. Nou wè son ti egare, yon ti inosan ki t ap pale, k ap pale de Blondedy Florence. Ay wè sa yo twò wo pou ou papa. Ret nan nivo w. Ret nan ti nivo teyat ou, pa monte lan bagay sa yo papa. Ah non, sa n ap fè, se yon ti bagay amikal n ap fè la. Konprann? So, pa monte nan highway sa. Bagay sa twòp pou ou. Paske lè m t ap fè non mwen, lè m t ap fè dega sou Facebook, konprann? Bon, menm la, lè poko sot nan men menm. So, pa monte nan highway sa. So, mwen gen kèk zanmi k ap monte la, zanmi Facebook tou, kòman nou ye? Paske mwen menm di nou sa, li mèt se 2 moun k ap gade mwen, e li mèt se yon mesaj ke m poste sou paj mwen, li rive trè lwen. E sa k rele yon lidè, sa k rele yon fòs. Ou pa bezwen yon milye moun ap gade w. Yon sèl ti pawòl ou di, yon grenn moun pote l ale ban yon lame. Se sa ki enpòtan. So m bezwen konnen èske MK fin kakaye paske se kouche m te kouche la epi 2 3 moun ap voye bagay nan inbox mwen lè m gade m wè se MK k ap pale. E gen moun ki di men m pa kite moun di m mal antre nan live la m tande jan misye ap voye monte antanke yon moun ki di ke l se yon reyalizatè. Ok? So m pral fè yon ti pale, m pral fè yon ti klere lantèn nou, m fè yon ti pale avèk MK. Paske w ap gade MK manke matirite, ou still wè vrèman vre l gen tanperaman timoun, ou still wè vrèman vre l ret nan nivo amatè a. Ok? Paske vrèman vre, yon reyalizatè serye, yon moun ki gen pwa p ap vin la vin reponn kritik yon moun ap bay sou Instagram. Majorite moun nou wè ki vin reponn mwen, se son de moun ki panse m te ka di w, dèske mwen pale avè yo, si gon bagay ki pa bon m pa ka di l, oubyen m nan kole bounda avè yo. Ok? Pou moun ki pa konnen m pa bò rès la, men moun Facebook konnen m trè byen, m pa konn nan kole bounda avèk moun. M avè w, ou zanmi m, ou fè yon bagay ki bon, m ap di l bon. Li pa bon tou, m ap di l pa bon. Mwen menm, m te eseye kontakte Wilmix, apa l fè bon bagay, m pa di l fè bon bagay, tout moun ap felisite. Si jodi an la Wilmix kanpe djanm sou beton an la, se paske lè l t ap fè casting. Bagay se e depi nan casting li ye. Se tip de moun ou pran mete kote w ki kokorat, ki fè w parèt kokorat tou. E mwen di l, nan tout pwodiksyon ki genyen la, nan sinema ayisyen an la, bon nan teyat lakay k ap fèt lan la, MK Production se pwodiksyon ki pi kokorat, èske w konprann, ki kreye plis zen nan sinema. On moun ki panse ke se manti m ap bay, vin ban m baton. Vin ban m baton. Ban m ouvri yon ti parantèz mwen avèk MK. MK nou te konn pale. E pa pale tankou zanmi men nou te konn kominike. Ok? Mwen MK plis sou fè djòlè ap rale 2 kamera Sony A3, bagay ki gen nenpòt 3 4 an ki fin pase lamòd. Mwen menm mwen gen, bon mwen menm m te gen 4 lakay la. M al Ayiti lòt jou m fè kado on a. Granmoun, m pap vin fè cho kamera avè w paske ou pa gen ekipman pase m. Ou pa gen ekipman pase m. So, m vin dekouvri vrèman vre gen de bagay moun ap di ke w trè kokorat e jodi an la m wè w bay manti, m pa t gen konvèsasyon de kamera avè w. Se avan yè la ou resi achte yon Sony FX. Kounye an la pou di konsa ke m te di w gen 4000 dola. Baz ou pa gen kamera pase m. Si w poko ka manyen rèd Dragon, ou poko ka manyen rèd Komodo, Scarlett, ou poko kameramann devan m. Paske men men manevre bagay sa yo. Lakay menm gon rèd ki chita la rèd. Al fè rechèch kòm ou voye moun al fè rechèch sou Sony A3 ti egare ki genlè pa konn sak rele yon Sony A3 ki bak fin pase lè mòd. Paske kounye an la se Sony A7 e 4 lan m kwè ki deyò a 7 3, A7S 3 eskize m ki deyò an la. Se li ki fèk sòti la. Èske w konprann? Se li k ap mennen la. Sony A7 III se ba w ap pase k fin pase lamòd. Gen 2 lakay la. E m fè foto m mete ou la. Pousyè y ap pran. M gen ekipman la, medam e mesye, se pousyè y ap pran. M pa gen pwoblèm limyè, e ti amatè k ap pale. So, vrèman vre, m te kontakte Milova, bagay sa yo. Men sa k te gen. Mwen menm m te gen anvi fè yon 20 epizòd. M di bon, lakay se lakay. Gen yon pakèt bann zanmi k ap di m konsa, monchè Ralph, si w fè yon bagay Ayiti l ap bon. E mwen menm, m te gen gwo moun m te kontakte. Yo di m, a, monchè, tèl bagay fèt, tèl jan, m pa pral site non moun. M te gen yon casting pou m te fè. M kontakte MK, tout moun nèt. M pale a yo tout la. Chak bay pri pa yo, chak sesi, chak sela. Ou pa ka di w te mande m 2000 dola, e pa vre. Se 1800 dola w te mande m, di w ann negosye l 1500 pou 20 epizòd. Bon, lè m gade m wè, m voye zye m sou bagay yo, bagay ou a, m pale avèk lòt moun, se sèl Wilmix ki nan gou m. M pa kontakte w sou sa ankò. M pa pale sou sa avè w ankò. Wi, sa gen 3 ou 4 mwa m te moute la, m te ba w verite, m wè w fache. Mwen inbox ou, m di w monchè pa bezwen enkyete w, e se kritik li ye, pa vle di m nan pwoblèm avè w, pa bezwen plen, paske m wè se yon ti kriye ou ye depi yo bay kritik. Pale avè w pa vle di m nan kole bounda avè w. M pa konn mande w prete, m pa konn manje lakay ou. M vini m ba w verite lè w fache, bak gade bounda w. Èske w konprann? E sa m ap di yo la, e pa manti m ap bay, se verite yo ye. Pandan ke m wè ke w ap vin montre w gen sansiblite pou Fednaelle, poukisa lòtrejou la, lè m t ap pale de Fednaelle, ou pa t janm te moute defann li, sa rele ipokrit. Ban m pale avè nou. Mwen menm mwen fèk vin la nan mitan nou la. Nou gen 5 an, 6 an, 8 an, 10 an. N ap fè menm kaka yo la. M vin la, mwen nou t ap goumen. Nou t ap detripe moun. Nou t ap mache konyen aktè aktris, nou pa t konnen. Nou t ap fè kaka. MK se nèg ki konyen pi fò aktris nan bagay la, bon m pa pale. Bon sa pa gade m. Men m vin la, m vin la n ap fè tenten. Men m pa ka vin la avan è la, mwen renmen sinema, m ap eseye mete ti lòd nan bagay yo. Lè m mete ti lòd yo, premyèman, mwen klere je moun k ap gade yo, nou gade twòp malpwòprete. Nou ta renmen chanjman. Nou pa ta renmen gade yon fim a lamerikèn? Gade Jessica fè yon bagay la, l ap pase l nan teyat an Frans. Kilè nou menm nou la, n ap fè efò? Nou pa janm ka fè efò. M vin la m bay kritik yo. Gen lòt moun ki vin la, ki pran yo, ki inbox yo di m Ralph mèsi anpil m pa t wè sa. Men ou menm antanke yon pwodiktè kokorat, èske w konprann? Ki pa konn valè tèt li, swadizan m tande w ap fè efò lontan, men vrèman vre ou pa ka gen 5 an nan yon domèn pou w ap remèt mwen sa. Yon filmmaker ki gen 5 an nan yon domèn, ou pa ka bay son toujou. Imaj yo pa bon, ou son amatè, se sa l ye. M ap pran dè fot nan men moun ki fèt vini la, ou konprann, li pa konn anyen nan sinema, l ap degaje l. Men ou menm, m p ap pran bagay sa yo lan men w, ou son ti amatè. E woule kò w, ouvè kò w p ap janm pi gran ke Wilmix. Paske Wilmix gen règleman sinema l. M pa, gade, se pa figi Wilmix, se pa peye m li peye, men lè l bon m ap di l bon. Ok? So, ou menm, mwen jije a kwa bon, epizòd ou sòti an la, li gen anpil fot ladan l. 2021, ou pa ka gen pwoblèm son. Ban m pale avè w, olye ke w ap achte kamera sa yo pou w vin fè moun wè. Kamera se pa sa l ye. Se enpòtan, se entelijans lan ki enpòtan. Olye ke w ap achte kamera, achte yon bon mikwo pou pran son. Chita bounda w dèyè computer a, dèyè Adobe Premiere Pro, edite bagay yo byen, pran san w. E dayè men menm pa nèg kòmsi yon direktè pa ka ap mache flite nan tout feyton. Mwen menm m pa ka fè 2 bagay sa yo alafwa. Lè w wè w chita dèyè kamera w bezwen aktè tou, kòman w pral fè chita pou filme? Ou pral bay 2 amatè, ou menm pwodui yo pap sòti byen. Chak bagay ki sòti sou paj ou k pa bon, se ou menm ki lakoz. Kot kritik ki pote la, m wè w vin kriye, w ap pale anpil, yon pakèt bann lòbèy, w ap pale de Fednaelle, sa se ou menm Fednaelle, moun sa yo nan nou te, m vin jwenn nou, m vin, gade, anbyans sa m vin jwenn nou ladann. M vin jwenn nou nan tout bagay sa yo k ap pale a, m vin jwenn nou. Men vrèman vre, si ke ou w ap montre ke w gen sansiblite pou Fednaelle. Mwen menm m pa pale a Fednaelle tout tan. Nou pale sa pou nou gen pale. Nou pale sa gen pou nou pa, ki pou pale. Men poukisa ou menm tou, ou ipokrit, lè ke w ap choute bagay Fednaelle yo, m wè yo byen lèd, paw yo byen bèl. Poukisa? Vin di pèp la sa. Lòtrejou la m t ap pale de Fednaelle, m pa t wè pyès moun te moute, sa k te di k te zanmi l, sa k ap di veye nou avèk Ralph, m pa t wè moun sa yo te moute vin defann Fednaelle non. Se yon pakèt bann ti ipokrit nou ye. Se pou pèp la kale je yo menm. E dayè, se sèl li domine m nan moman an la a. Ou lage paske se bagay masisi, madivin. Pèp la renmen salopriti. Pèp la renmen negativite, yo te kòmanse gade l poutèt madivin. Men kwè m si w vle, kèlkeswa pwojè w ap lage la yo p ap mache, paske se fatra yo ye. E li domine m, pa gen anyen kòm imaj ki bon ladan l, son pa bon, anyen menm acting pa bon. Se paske li te kòmanse an madivin ki fè moun gade l. Kot verite k pa ka pale la? MK poko direktè devan m, devan lòt nèg ki la, devan Gade m bliye non misye. Antoine. Hein? Gon pakèt bann nèg ki bon nan domèn nan. Se pou w di konsa ke ou se yon filmmaker zen. Pa fè m kaka konsa, pa di m bagay konsa, m se nèg ki eklere. Se bay ti egare ki vin la, ki w ap fè. Men menm tout nèg k ap fè efò, m respekte yo. W ap fè efò lontan, w ap fè ti teyat ou, m pa gen pwoblèm ak sa, respè pou sa. Men pa ouvè je w, pa ouvè tèt ou devan, pa leve, gade, pa derespekte yon moun ki pi gran pase w. MK m parye avè w. M ap fè yon fim la, w ap fè yon fim, pa w la p ap pi byen sòti ke pa m nan, jamè! Dèyè w gon kamera lan, ou mann kòman pou itilize l. Si w gen tout kamera sa yo pou imaj w ap sòti nan an fatra konsa, ou s on ti amatè, ou ne pou mouri amatè, ou p ap janm chanje. 2021 ou pa ka gen pwoblèm son. Ou pa ka se yon filmmaker ki gen 5 an nan biz lan, ou pa konn sa k rele, kòman pou pran antrechan, chan plan, tout bagay sa yo. Menm se an anglè m konn mo yo. Se pa mwen k vin la avan yè la, pou ap vin montre nou sa, lè m ap montre nou sa, nou enève, nou estomake. Se paske pèp ayisyen an majorite nan nou, nou ki leve nan teyat, n ap fè kaka nan figi moun ki fè ke lè nou pale epi yo panse ke se bon, se gwo sesi gwo sela nou ye devan moun ki konnen pa bò isit nan gran peyi, nou pa konn anyen. Ou menm sitou pa konn anyen. Ou pa konn anyen devan Wilmix. Wilmix ou te trè pwòp. E pa figi l m ap achte, sa k bon m ap di l bon. Ou se yon filmmaker zenyèz. Kot sa k pa ka di la? That's it. So, m pa konnen ti voye monte. Bon, bagay sa pa enterese m pase mwen se bagay fantiyaj k ap pale, bagay ti zen. Ti zen sa yo, ti deba sa yo twò fèb pou mwen. Men yon sèl bagay m ap di w, m wè sansibilite w anpil pou Fednaelle, men lè yon moun ap joure l, m pa wè ou menm ki vin la pou w ap defann li. Men se pandan Ralph ap pale an la ou te gentan veye kò w ak sesi, veye kò w ak sela. Mwen menm se, si ke mwen menm m ta deside travay ak yn aktris nan yo menm nan, e bis m ap pote. M pa gen anyen m ap pèdi. M fin fè non m deja. M ka pran kèlkeswa moun nan m travay avè l. E m parye avè w, jou ou wè travay mwen avèk on moun ke m tande ke ou fè. Paske si vrèman vre ou fè moun, lè moun yo sòti nan pwodiksyon ta sipoze gen bèl pwodiksyon pa yo tou. Se paske w kreten ki fè w pa fòme yo byen. Wilmix gen moun ki avèl, tout aktè aktris yo kann ak. Si youn sòti nan Wilmix yal fè afè pa yo, yap sòti de bès. Men poukisa paw yo paka sòti? Lè w gade nan kan paw yo se yon pakèt bann moun ki ipokrit. Pandan ke wap rele viv Fednaelle jodi an la m pa gen pwoblèm. Ou gen yon Win Christoo, ou gen yon pakèt bann lòt moun ki pa vle wè Fednaelle, se pa zen nap fè. Nou youn pa renmen lòt vrèman vre. On pakèt bann ti ipokrit, nap fè zen. Epi kounye nou vle pranm foure nan yon enèji ke m vin jwenn nou ladann. Si ke w vin pale verite, Ayisyen an di w konsa ke w vin mete dozado. Penyen kaka konsa map toujou pale. E nou poko wè m gon show map vini chak epizòd ki sòti, map pran yo m fè analiz sou yo, m fèk kare fè analiz. Nou fèk kare vle bat mwen, nou vle manje m, nou vle rache m. E chans pou mwen, mesaj mwen yo rive lwen. Li lè li tan pou nou fin pou nou sispann fin fè e pou nou fin sispann fè sinema pou plat manje. Ah, moun nan se degouden l ap fè. Nan kisa? Lè w ap fè film, w ap fè sinema, w ap fè teyat, teyat lakay w ap fè l pou pèp ayisyen an, pou kominote w. E pa bagay moun pa l ye. 2021 ou poko ka bon sèn serye? W ap gade yon bagay ou pa ka konprann li. Si m vin la m pote avi pa m, m pote kritik pa m, pa vle di konsa m rayi yon moun. Oh, Ralph te text mwen m pat reponn li. Kiyès ou ye? Kisa w ye? Granmoun ret nan nivo w tande frè m. E mwen ti bagay wap fè la e ti bagay peyizan. Ou poko nan nivo moun ki konn sa k rele sinema. Pandan ke wap vin pran pòz ou la, nan pwen nèg mache fè ti sousou nan mouda atis konsa. Tout moun ou vle zanmi yo. Menm yo pale m de ou tou. Gon pakèt bann nèg nèt chè malam byen avè yo tou, ou tou wap pran pòz wap bigòp yo ba e pa dèyè viziblite w ye tou. Pa fè m kaka konsa monchè. Bon men m fin jwenn viziblite nan etchèmay lontan wi. Gen moun lè m vin la yo di m konsa sa m vin fè nan pami kokorat sa yo. Bon ou menm ki ou menm wap chèche viziblite nan men atis lè w wè yon atis se fèt li wap vin pran pòz wal anba afè l. M konn wè lè nèg etchèmay wap fè yon live ou anba yo wap griyen dan w. Wap pran pòz ou zanmi avè yo. E pa viziblite pou moutre w enpòtan kiyès ou ye. Ret nan ling teyat ou. Se pou vizibilite tout nèg e tout moun kap chèche vizibilite pa gen moun kap fè yon bagay ki pa poul pa rapòtel poul pa ret ladann bon ou menm pou kont paw kiyès ou ye kisa w ye jiska mentnan ou ka bon bagay serye pou pèp la gade aprè li domine mal gade paj ou pou wè si gen feyton k mache ankò e map kale je pèp la pou yo kòmanse wè kaka nap fè yo pou pa rete sou yo. Map fèk kare. Depi nou lage yon pwojè lè vèt li an sòti. M pral fè show mwen map pale de li. E map pwojte l tout kote. Pou m fè le mond wè se kaka nap fè. Bon ou menm wap chèche vizibilite. Anon kaka mesye. Mwen te panse ou vin rive. E paske m wè pèp ayisyen alanvè. Mwen ap baw e pou reyalizatè de lane. Kote e Wilmix. Wilmix kap fè feyton kap mache trè byen la, ki te kòmanse ti chanèl avèk 3 30 mil moun. Gade sal fè la lan figi, gade reyalizasyon lap fè lan figi moun. Paske nap fè zen nou menm, èske ou konprann, nou fè eko nan zen, yo wè nou lan zen. Men se yon serye monchè. Ou poko ka kanpe devan yon nèg ki konn choute la. Devan Antwàn. Antwàn wi. Paske pi fò bagay ou fè, men sa k fè, ok, banm baw poul, men sa k fè bagay yo sòti mal. Ou pran yon grenn kamera lè w di moun nan ak, pale, anyen pa ekri. Ou pa ka fè yon bagay li pa ekri. Lè l pa ekri kounye a w di moun yo radote. Yo radote, epi kounye a ou vin pa ka, gade, ou vin pa ka pran 2, 2, 3 sèn. Paske ou pral bliye sa yo te di. Kilè w ap chita pou aprann ekri script tou? Kounye a ti malere Ayiti kounye a ap moutre w ti kamera FX 3 li gen nan men li. Èske w konprann? Men menm ki gen kamera 25, 24 mil, konbyen mil dola la. 2 ti Sony, bagay m fin pase lè mòd la yo la. E gade se ti fim nan m fè jwe avè l pou l aprann fè foto. Epi kounye a la pou panse ke w ap kale kò devan moun nan. Ou plis sou fè djòlè pou kamera w genyen. Men pou sa w gen tout bon kamera sa ou poko janm ka bay bon imaj toujou. Kòb w ap envesti an pa envesti l nan kamera. Tout gwo filmmaker ap di w sa. Lage l nan son pito. Lage l nan computer, lè w ap edite pou w ka met bon koulè sou yo. E nòt sa pou w pran. E pa vin la mete yon kamera sou tab, men kamera sa 4000 dola. Bon ou gon kamera 4000 dola wap bay vye imaj sa yo. Nou poko janm ka bon bagay serye. Ok. Ipokrizi sa. Aprann chanje l lakay nou dabò anvan ke nou vin pale avè m. Paske m fèt vin la mwen nou tap nan e nan kaka mwen tap benyen. E m vin la m pa pale de lòt bagay. Wè m tèlman chanje game nan. M tèlman serye, m pa vin pale ni de pitit, de konbyen moun nou konyen, de matlòt, m vin pale de sinema. E m di mèsi dèske m vin la a, e de sa nou pale tou. M chanje ideyoloji pèp la. Paske lè m pa t la, sa pèp te konn pale? Entèl jete pitit, vòlè mari moun, se vye zen sa yo n te konn fè. Anvan m te vin la, se vye zen sa yo m te konn tande. Strong koupe 2 moun, Lion menm kase ponyèt moun, se vye zen sa yo. Men kounye an la, se pou nou wè, travay m ap fè a l trè bon, nou rete nan liy sinema, wi. Paske diskisyon sa k ap fèt la, se yon diskisyon sinematografik la li ye. Nou pa vin pale de lòt bagay. Se pou nou ta remèsye m nou vin yon nèg konsa, ou fè kreten, ou fè kaka nan yon bagay ki vin pale, ou pran men w. Si w ap fè yon analiz, w ap wè 90 pousan feyton ki choute sou YouTube mal choute. N ap met may. Nou gen ti lespri nou. Men nou poko bon. Nou poko bon. M pa nye efò w. W ap fè bagay sa lontan pou manje. Ayiti pa gen travay, se lè w ap fè pou touche ti kòb YouTube ou, pou teke bizou. M pa gen pwoblèm ak sa. Men w poko fò devan moun ki konnen. Al travay toujou. M di w sa, m pa gen pwoblèm avèk efò w fè, jan w jere moun ou yo, bagay sa yo. Men sa ke w vle vin tranpe m ladann nan, m vin jwenn nou ladann. M vin jwenn nou k ap bif Fednaelle, m vin jwenn nou menm ki rayi Fednaelle, m vin jwenn nou tout k ap di Fednaelle kaka. Menm nan fo paj n ap joure l. Men lòt jou m te wè w te silans, sa k gen yon ziga konsa la, ou pè pwent? Èske se masisi w ye? Ou a gason ou pale avè w, w ap vin kriye nan yon live la. Mèsi pou live la ou ban paske ou ogmante chalè m. Mwen pa ka vin kriye la. Se sèl reyalizatè depi w pale avè l mesye, li vin la l kriye sou Instagram. Ou p ap janm wè Wilmix vin fè sa la. Yon pakèt bann nèg serye ou pap janm vin wè Dedley vin fè sa la. Ou pap janm wè promo lakay vin fè sa la. Se kòm kokorat ou tèlman leve lan zen e m tèlman sa m di a gen rezon. Ou son pwodiksyon, ou gon pwodiksyon zen lanmò depi ou vin la ou vin gouye. Ou min pase voice eben eben m te konn nan tete lang avèw genlè m konn kole bonda avèw. M te zanmi w ke sa. Gon bak rele broadcast, ou sou broadcast men kèlkeswa sa m voye bay 200 moun ou jwenn li tou. Enbesil. Wap gad figi nèg la nèg la anvi kriye fristrasyon l. Ou nan Florence ou nan Blondedy a wè sa poko pou ou baz. Pase gwo kòb map touche anwo a la. M ret nan ti bagay ou. Ann ret la atè a la. Dayè moute pi wo ann ret la atè a la. Konn nivo w. An palan de vizibilite m toujou ap chèche vizibilite. Menm ti Marco, hein, Damako BC, ou pa konn moun yo. Lap fè yon live lòt gentan, oh mèsi brother, brother, kilè te brother w? Li te fèt menm manman a, menm papa avè w, sa rele soumoun. Mwen menm gen dwa gon atis m byen avèl la, m rete la, m gade, m swiv bagay yo. M bay opinyon m sou kote, patnè m ye, m fini. Si m te nèg ki te soumoun, m ta tout kote. Oh oh! Nenpòt atis ki vini ka fè live premye moun wè se MK kap kòmante ou ap rele moun yo blòdè. Se pa vizibilite wap chèche? Kiyès ou ye? Men menm gen nèg m pale avèw ki di m ou poko konn anyen nan sinema, son ti bat kò ou ye wi. Wendy vini premye soumoun ki anba live Wendy oh bon bagay blòdè. Atis la vini li fon bagay li sou youtube premye moun kal kòmante se ou menm epa vizibilite wap chèche? Ou bezwen moute etchèmay? Men w poko kapab. Ou kapab wi men travay toujou. Ou paresseux, ou kreten. Èske w konprann? Ok? So, m pa nan gade kòmantè, paske gen yon pakèt bann enbesil la, pakèt bann moun sòt la, ki fin gate nan bagay feyton. Yon pakèt bann ti kokorat, yon pakèt bann ti grapyay. Mwen menm m ap tou trete nou de kokorat paske nou poko janm ka fè bagay ki bon. Ou pa gen 5 an, 10 an, konbyen lane lan yon bagay la, ou pa ka fè yon bon fim ki moute, ki moute etranje. Hein, ki moute Miami la, Florida la, se menm kaka teyat YouTube yo. E m di w sa m garanti w se sèl li domine m la paske se yon bagay madivin li ki te pase la, pa gen anyen w ap pase ankò la. M pa Bondye, m pa di w ou p ap fè siksè non. Men kanmenm ou merite pou travay plis lè w wè w menm ou pran baf sa yo. E met bonda w kote w kriye twòp. Nenpòt moun ki vini ki pale avè w, menm moun ki moute, ou vin bay moun non 1000 moun se ou menm kreten. Ou gen twòp bèl kamera lan men w pou ap fè kaka sa yo. M ap tann epizòd 2 a pou wè si w ap voye kaka ankò. Èske ou konprann? Met granmoun sou ou. Avèk Ralph w ap pale la. Si w pa konn kiyès men kòm m wè ou moute ayè ou di konsa w ap pale de Blondedy moun sa yo, ret nan ligne ou. Sou moun. Ok? Ret nan ligne ou. Ret nan ligne ou. Mwen menm se moun ki pale klè avèk moun. M pa pè moun. Ou mèt te zanmi m ou fè yon bagay ki pa bon m ap di w l pa bon. M pa vin la pou m pale, pou m pote kritik de paske m te konn pale avèk yon moun. Mwen kòm se lè n ap pale ou Ralph te pale avè m, li te mande m sa k gen sa k pase, se bis m pote ba nou. Kiyès nou ye? So vrèman vre m ta vle envesti, m ta envesti kòb mwen deja, m tande pri nou tout, ou te mande 1800, m di ann negosye 1500. Paske m wè w pa vo kòb sa. Gen anpil nan nou, Lion te mande m kòb tou, m poze m tande l. M pa bezwen di l konbyen li te mande m, paske li pa pale de pri, men se ou ki vin bay manti, te mande 2000, ou achte a 2 kamera. Bon, kokorat tankou w ap fè yon bagay konsa, lè w pa ka achte avèk 2 kamera, ou pral 2 ti kamera, e 7 3, a 7 3. Bagay m fin gen lakay mwen. Granmoun, si w gen kamera m ka ba w wi. E nan bnh m achte afè m wi menn. Kredi. M plen kredi lakay yo. Gon kredi 4 lan non, se tèt chaje. W ap montre ti kokorat ki anba live yo k pa konn anyen nan sinema. Ou pa montre gwo reyalizatè non tankou nèg tankou e bagay nèg sa yo, nèg k ap chita avèk e Black Magic. Ou konprann? Fò gen bon konpitè pou Black Magic. E pa ti bagay e 23 ap pale la. E vrèman vre gon e 23 nan men w tèlman gen bon kapasite 4 K nan mouda l. Gen fim ki choute avèk Sony, m pa kwè ou menm, si w gon e 7, ou te gon e A7 3 nan men w, ou pa t fè bèl bagay avè l, e pa sa w gen nan men w lan ki pral fè bèl bagay. Ou kreten. That's it. Ou vin la w gen bèl kamera, moutre sa w ka fè. Menm se sinema pou rete la, rete la nan liy sinema. Mwen pa lòt pawòl koze la menm. Masisi, ap vin pase di w ap pase voice, bagay sila. Non, m pa nan tout detay sa avè w. Ou son zenyèz. Bon genlè pi renmen zen an pase m. Genlè pi renmen zen an pase m. Pase m pa ka renmen menm e zen pete m fè w. Men genlè pi renmen zen an pase m. Ou konprann? Moutre m sa w ka fè. Fè yon challenge a mwen avè w la n ap frape la pou m wè. Èske w konprann? M ap tou pote kritik yo, fèk kare fache. Te gen yon dam osi ki di l ap kale m tou, men m genlè se fè dezyèm moun ki pral kale m lè m al Ayiti. Ou fèk kare pale, ou pa di ou fèk kare voye kaka. Bon, ou kwè lè m te vin la w te di m dèyè vi w p ap vin reponn mwen. Sa ki pase la? M enpòtan tout bon? Bon, m enpòtan nan zòrèy w ap vin pran pòz ou ti mal. Ou pa t sipoze vin reponn mwen monchè. Hein, ou vin fè yon 1000 moun avè m la. Kounye a ou fè anpil moun vin follow m la kounye an la. Li byen bon. Paske m pa t gen anpil moun sou Instagram. Mèsi bokou. E sou Facebook m fè non m menm. Èske w konprann? So, m byen kontan ou vin ban m valè a la. Paske ou m wè w te di m pa vin reponn moun. Ap vin bagay, ou konprann? Mwen gade misye se ri m ri menm. Misye se, ala ti, ala ti, ala ti, ala ti piti ka bat kò l mesye. Anyen l poko konnen. Chita anba bouch moun pou aprann. W ap bon, ou ka bon. Men avèk atitid ou. Ti san zenyèz la w gen la ou menm nan. Ipokrizi sa w gen lakay ou p ap janm avanse. Pa paske w la pandan w bon bout tan w panse pa gen moun ki pi fò pase w, bon ou konn anyen. Se zen ki voye w monte, m fini wi. M fini. That's it. Hein? So, kite ipokrizi sa. M pat konnen w te kole sere a medam yo konsa, ipokrit. Ebyen kou w vin w te gentan kole sere, m fèk kare pale, medam e mesye, kè m fè m mal pou nou, m fèk kare pote kritik. Nou fèk kare tande mwen, kè m fè m mal. E sou YouTube m pral fè bagay yo kounye an la. M ap mete show a live epi men menm pou m pale de li an granmoun. Èske nou konprann? E m konn jan m pral pase l tou, nou pa ka repòte l tou, ase m konnen nou. Ok? So, ou ti sousou twòp. A rele ti sousou, pa gason, ou gen karaktè ti sousou, ou gen karaktè e, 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 bon, ti grangou tou, pase mwen de kras ou ye. Pase ou plis fè feyton pou kras, ou pa fè l pou lanmou sinema, ou pa konn anyen nan sinema. Bondye sove w lè w ka kenbe yon kay, men ou pa konn anyen. M te fin pale avè w, 1800 m desann a 1500, m di monchè ou pa vo lapèn. Mande moun, bon menm gen moun te gare la m mande, nou pa vo lapèn 1500, se ke m wè kaka k ap fèt sou, e kaka k ap fèt. Moun mwen te eseye kontakte se te Wilmix. E di l mwen avèk Wilmix moun pa bezwen konnen. E si m ap di l avè l moun pa bezwen konnen. Pase m wè pwodiksyon l lan trè bon avèk e pwomo lakay. Men devan pwodiksyon ou poko kapab. Se zen. W ap wè yon nèg serye ki vin la ki vin fè yon live li konn sa l ap di a ki bon l ap ede kominote. Ou p ap wè yon pakèt bann ti malpwòpte anba w. Kokorat rale kokorat parèy yo. W ap wè lè kokorat la vini l fè yon live, l ap pale kaka, w ap wè bann ti ravèt, paske ravèt renmen kaka, mouch anba live sa a. Paske se konsa yo leve nou nan sinema. Ou pa wè majorite moun vini, yo vin gade yon bagay, yo te pran nou pou aktè serye, yo te konn ap gade nou, men kou nou tonbe nan kokorat, nan zen, yo pran nou pou moun zen. Kèlkeswa moun k ap gade m la, pale m dèyè m k ap di w se yon nèg zen l ye, yon pwodiksyon zen, pa manti, se pwodiksyon zen l ye. Se la nou wè tout malpwòprete. E nan pwodiksyon konnen, ou wè tout kaka pase. Nan pwodiksyon MK se kokorat sèlman. Y ap bat antre yo. So mwen menm m poko kwaze a Fednaelle, m pa manje nan men l. Hein? M pa gon gwo amitye avè l. Se nou menm ki byen avè l, nou te konn wè l, nou chita la fouk li. Nou te konn ap bay blag avè l. Nou plis ka ba l pwazon e nou ba l pwazon deja. Nou ipokrit. Kou y ap blaze l sou nèt la m pa wè nou. Nou kache dèyè fo paj. Ba li! Ba li! Ba li! Epi kou m vin la kounye an la, mwen vle ba l onorasyon an la m ap onore l. Nou te gentan ap sesi n ap sela. M pa bezwen kras nan men Fednaelle non menm. Mwen son aktris la k ap evolye nan sinema. M vle kenbe men avèk youn. M te avèk Jenny, mwen l ap fè kaka. Li pa kanpe sou anyen. Se bagay kokorat l ap fè m lage l. Men se fim vin fè la men. Biz ki vin fèt menm. Fednel m avèl mwen lap trè byen mache la. Yo konn ap pale kaka sou li, m vin konprann ke se kaka k tap pale. Li poko janm vin la, li pale de lòt koze avèm ke sinema. Èske nou konprann se kokorat nou ye, ret nan ling kokorat ou. Paske w se sèl pwomotè kap moute live sa a. Ki vin pale de moun kap baw kritik. E moun ki baw kritik la son pwal ou li paske ou vin reponn li son pwal ou li ye. Ou gentan moutre m ou kriye bonè. Bon ou poko menm rive nan bon 10 epizòd menm. M poko wè kaka ou kap voye toujou. 2021 ou paka bay son. Son pa bon 2021. Ou pa lè remix ap sòti yon bagay son gade son krispi. Ou ta moute volim ou twòp li pete speaker telefòn nan tèlman gen bon son. Men paw la, tonnè boule m. Ou plis vin fè jènjan nan feyton ke w vin montre moun bon bagay. Epi wap pale de vizibilite, sou moun pase w nan tout live atis yo. Men m pa nèg ki fè djòlè pou atis men m pale avèk yo tout. E gen moun gen m gen trè bòn relasyon avè m konn fè bal tou. M pa nèg ki sou moun kap vin ouvè kò. Men ou menm, Fantom ap fè yon bagay la baton, Wendy, oh oh, bon. Wendy mèt pap reponn misye, misye la l anraje, Wendy, Wendy. Bagay kokorat men m pap fè bagay konsa. Ou pa konn moun. Èske w konprann? Sa rele sou moun, ou pa konn moun. E wap chache, wap pale de vizibilite, m konn wè w wi menn. M konn wè w ti bat kò. Èske w konprann? M konn wè w. Mwen menm, moun pa ka pale m ni de trèt, ni de ipokrit, ni de zenyèz, paske 3 zan, 4 an n ap fè kaka la, m pa t la. Lè yo t ap mete Strong deyò lan Wilmix, m pa t la. Lè t ap tchake moun, m pa t la. Lè ou menm tou menm t ap tchake moun nan pwodiksyon nan zen an pale, m pa t la. Lè n t ap joure youn lòt fè kaka, m pa t la. Lè n t ap ekspoze pitit moun, m pa t la. Se yè m vin la. Se lòd mwen eseye vin mete. Kounye a se Ralph k ap mete zen, gyèt manman nou. An se Ralph k ap mete zen kounye a la? O se Ralph k ap mete dezinyon, li vin la pou l pale de sinema, pou l bay verite sou aktris, aktè. Pou wè se ba yo te ka chanje. Se divizyon l ap mete, verite ak divizyon an. Men m pa vin la pou m pale de vi prive moun non la menm. M vin pale de sinema. Ase m wè sa k ap fè nou fache. Poukisa? Paske se sou li nou defann degouden. Se pa n fè kaka nan figi moun, bagay yo pa bon, m ap toujou di yo pa bon. Se konsa tou lè w fè yon bagay ki bon m ap di l bon. Men kaka ou banm lòt jou an la premye epizòd, kòman malpwòpte w la rele ankò pa bon. Bon ou konn fè 100 mil, 200 mil nan yon bagay nan li domine m. Pase yon pakèt bann madivin ladann. Epi sa ou pa ka ba randman, di chanèl ou pa mache. Fe lòt feyton pa mache. Sa w fèt lage an la, ou pa ka on di w son filmmaker pou enbesil konsa. Ou pa ka pou yon jèn gason ki laj ou pa prel papa ladann. Men kot bagay sa sòti. Gade kilè nan fè yon bagay serye. Depi MK ap fè yon bagay, tout moun yo pakèt bann timoun, k ap jwe wòl manman, matant, ou pa konprann fonksyon chak grenn moun nan bagay la, yon pakèt bann timoun mete li pran wòl madivin, yon pakèt bann radòt, ou tande se feyton. Men nou ka fè kaka nan figi moun. Kòm se teyat n ap fè tou, ou pa konprann anyen nan bagay yo, moun pa ka gade. Yon pakèt bann timoun ap jwe pakèt bann wòl granmoun. Menm la ou fè yon bagay la, nèg la chita papa, e wi papa. Yon jèn gason, paske li gen bab nwa, li papa w. Yon sekirite ki mal kanpe, bon pisin, fè nèg yo abiye. Ou pa konn kòman pou pran yon plan, ou pran moun yo byen lèd, byen sal, nenpòt jan. Epi ou tande ke w konn filme. E nan ti bagay la, sèl misye ki mete tout ti gade tout dènye rad li te gen, li mete yo. Epi tout rès moun yo sal. Ou pa konn act ou. Pase map gad nan epizòd tou, wap siye bagay, gade, nèg la, se bagay tèlman vrèman ou pa ka konprann, wòl yo pa mache, ou pa konprann anyen. Epi nèg la ap di w konsa ke, li se filmekè pèp la. E kaka pou nou wè nan kominote an. Pase majorite malpwòprete kap gade w yo, yo kore medyokite, yo pa konn anyen podyab. Sa moun yo konn nan sinema. Tankou jodi an la map bay kèlke moun nòt. M fè 6 mwa map pran kou akteng wi menm. Jiska mentnan map pran klas toujou wi. Kounye an se color correction map aprann fè kounye an la. M renmen sinema lè m pap fè anyen se li m swiv. Ann konnen. Nap met may. Men gen moun tou ki konn ak, li nan san yo. Yo pran ti klas, yo swiv yon moun ki ka modèl yo. Men gen anpil nan nou k pa konn anyen. N a met may, fòk ta gon moun tankou m ki pou ta vini sou entènèt la ki pou pale de bagay sa yo. Enben n ap fè vi nou nan kaka. Ou moute sou YouTube, e sèl Wilmix mezanmi ou ka moute ou gade yon feyton. Menm lè l dire 80. Men m pa gade istwa, m pa fokis sou istwa paske si Wilmix nan 100 epizòd la m pa ka tounen nan 1. Li long. Twòp epizòd. Men wap gade imaj yo, son w konprann. Men lè w gade la nan bagay nèg la ou pa wè anyen. Epi w tande yo filme kè, lè w vin la w pote yon kritik yo prèt pou yo mouri, y ap vin kriye sou Instagram, dlo ap sot nan je yo. Ou raz anpil blòdè. Men m panse ou te gen pou w te pot slip wi. Paske sa m fè an la m konnen w t ap vin reponn men pa konsa e m kenbe w. M jwe zèl 4 la avè w epi m genyen w ankò. Paske w wè jwe psikolojik, m renmen jwe nan may moun. M konnen wi. W ap vin brennen kò w. Men m pa t panse w t ap vin. Nan m kenbe w nan koken, m vin fè pèp la wè vrèman vre ou se yon pwodiksyon zen. Jodi a m poste bagay la m di wè se sèl MK kòm pwodiksyon ki pwodiksyon zen. E pwodiksyon MK, si w gen yon jèn pitit ou lakay ou, yon jèn fanm lakay ou pa voye l ladann paske tout nèg yo sou konyen. Ou gen yon timoun lan 2000 ou voye l lè MK monchè. Li t al vyèj. Kaka voye. Lè l tounen kaka voye. Yo pote m anpil plent wi pou ti mesye sa yo. M ap ba w jwe nan tèl sèn depi w souse zozo m. Mesye ret nan wòl nou tande, nou poko ka fè sinema. MK ou poko kapab MK met sou ou. Paske 5 an, 10 an, 13 an, konbyen tan w gen nan sinema w pa bay kaka sa, ou ne pou mouri ti amatè. Ti amatè fim. Se ti amatè w ye. E lè w te konn ap di m sètèn choz, m te bezwen wè si se vre, m di banm jwe zèl 4 sa a misye. Byen ke sa m di yo verite, banm wè si misye ap vini, ap vin reponn mwen. Epi vrèman vre, m pran l nan kou an, li vin reponn mwen vrèman vre. Mazèt la, sa fè m wè vrèman vre, misye se yon kreten. Epi l fè yon pakèt bann manti, o l te di n ap chita 2 kamera. Lè m t ap pale avè w, Milova te la wi. Milova pa konn anyen li menm. Oh li gen, MK, MK gen, MK gen, MK gen ekipman wi. Kibò? Kou nou ap montre m yon lens 900 dola. Ou konn konbyen m achte pa m yo? E sine lens m achte menm. Ou gen lens foto nan men w, fotografi. Ou gon lens nan men w menm konn ki lens ki gen lan men w menm. Ou pa m fè etid lens lan menm. Ou pa konn si se yon lens fotografi ou gen lan men w. Menm se sine lens m achte frè m. Ou tou kontwole aperture avèk f-stop yo nan lens lan. M ap pale gwo koze. Ban m kwè w konprann sa m ap di w lan menm. Fè diferans avèk yon sine lens, avèk yon foto lens, ou gen yon foto lens lan men w. 900 dola. Ou ta pri 900 dola. Sine lens patnè men. E kout 3, 4 mil dola yon grenn lens ap vann wi. Sa w konnen? Ou wè ti amatè ap pale. Ou wè ti amatè k ap rale kamera. Epi l ap montre nan figi moun la, yon A 7 3, ou mechan menn. Ou ta montre yon Scarlett. Men gon rèd Raptor ki sòti, ou ta montre yon rèd Raptor. Ou ta montre yon Ari. Yon Ari Lexamini. Ou gen kamera la mwen, ti Sonia 3. Ba gen 4 an, 5 an depi l sòti la ba. M gen 2 lè m fout fè kòlè m fè kado pwodiksyon youn. E si m pral choute avè l, m ap montre w se avè l m choute, m ap fè pi bèl bagay avè l. Antouka se ti revizyon sa m te fè avè nou. Yon pakèt bann ti kokorat la, men menm m di nou sa, nou menm, se nou ki pou kale je nou, sispann gade kokorat. Dat nou sou Netflix, n ap gad bèl bagay. Fò nou mè kouri dèyè moun sa yo k ap fè kaka nan figi moun nou. Ki pa respekte nou nan ka ba nenpòt tenten. Nèg la vin la li bon, li bon, li bon bagay madivin. Tout lòt ap kopye kounye an bay gen foli krèy. E di konsa ke enspirasyon nou fini. Olye pou chita, pou aprann. No. Vin la, vin reponn moun. Olye pou l fokis sou epizòd 2 a la, m ap veye si l fè kaka pou m pale de li wi. No, li pèdi tan l vin reponn mwen. E mwen menm se show m ap fè. E pa YouTube ki ban m lajan. Èske w konprann? M ap vin la m ka radote jan m vle. M ka pale kaka jan m vle. Ou menm ou oblije vin kriye pou ti YouTube ou a. Ti YouTube la manje, yo vini, yo kraze biz mwen menm jan dam osi. Li fè kaka. Ou pa kap choute yon bagay. Lòt la menm menm tire dan vanpin l foure nan pantalèt li. Ki kaka sa? Konsa nou pa ka fè byen an. Jiska mentnan nou pa ka pran yon dan vanpi, dan vanpi. Jenny Queen kap fè kaka nan figi moun. Ane sa feyton ki pi sal ane sa la. Se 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 lè bouzen de ri wi. Feyton ki sal nèt wi. Si nou tap bay pi vye feyton pou ane sa. Se Jenny ki kokoratize sinema plis li menm. Hein? Depi lòt jou m wè bagay sa m tou bay sa vag. Ou pè pèp la tou? Ou gade pou wè te konn ap fè 100 mil moun nan yon jou. Men gade. Ou gen konbyen jou la 100 mil moun pa ka fèt. Pèp la kòmanse wè. Pèp la kòmanse wè. M ap, ou konnen si ou gade sou Facebook m moute a. Men ou konn sa k pase, konn sa k fè m pa moute sou Facebook avè nou. E kokorat nou ye, m vle nou rete nan nivo kokorat la. M pa pral pran gran erè avè nou. Pase byento m gen pou m tounen fè cho, m pral pale lòt bagay, men m pap vin monte erè avè nou paske nou kokorat. Sèten nan nou. Men gen moun m ap pran, gen bon reyalizatè la. Hein, Wilmix, lòt moun sa yo, yeah. Kamèn, moun serye. Men ti kokorat ou yo avèk ou menm kòm kokorat, w ap rete la. Èske nou konprann? Tikè magazin ou ka ba l 1500 dola epi l mete w kòptèl pa fèt tèl jan. M konn ba yo tou, men granmoun sou. M konn ba yo piti, poze w. Etchèman la m konnen l trè byen. E la m te ye. Men granmoun sou. E timoun ou ye. Lè w bezwen aprann ou montre moun. Konsèy m ta ba ou, kopye sou Wilmix. Pran Wilmix kòm echantiyon w. Kopye sou li. Bon rele Wilmix, di l ba w poul. Ou a gen 2 E73 nan men w, ou gen lòt kamera ou moutre se yon twazyèm. Oh! Pou pa ka gen 3 kameramann k ap choute yon bagay. Epi ou tande w filmekè? Oh mabo! Kot kaka sa sòti? Ban m pran 2 3 moun pou m ale. Men moun yo fin anraje nan inbox mwen la. Ban m wè. Yeah. Mwen de moun sa yo voye mande m yo vle nan live, m pa konn fòm tèt yo. Senatus, mwen gon Senatus ki mande la, Senatus, m aksepte. Ann konnen, yon pakèt bann kokorat anba live moun yo panse kòm si de ka. Ann pran nan sinema. 2021, se pa vre! Pa vre! M gon zen pou ou, 2021 nan bagay, oh, m gon zen pou ou pitit. Ou a gason m nan, m gon zen pou ou. Kot sa sòti? Epi kounye a, lè n ap vin pale, n ap vin ouvè djòl nou, MK ap ouvè djòl l ap pale de sinema, di se teyat lakay ou fè. Fò m pèmèt ou di se sinema. Frekan n ap ranse ak sinema. N ap pale ak si, oh sinema. Non, n ap fè kaka, nou poko ka fè sinema. Hello? N ap fè kaka nan de sinema ayisyen an. Èkèlè. N ap fè teyat lakay. Ok? E m p ap jenalize ka non. Ou menm w ap fè teyat lakay. MK k ap kouche sou kabann avèk Estè. Lòt Estè ki, sa m pa si se sè e Christoo. Moun nan pa ka menm ka bay yon bon ang. Yo met yon sèl kamera anndan chanm nan ki pou pran yon gran plan mezanmi. Yo pale, yo woule, menm gran plan an. Hein? MK fè 30 minit nan yon sèn pede pale ranse. Kòman bon. Gen de moun, banm di nou bagay aktè aktris yo. Gen anpil nan nou ki gen talan. Nou ka byen pase. Men se moun k ap choute nou an ki tèlman idyo, li sòt, ki fè nou parèt lèd. Lè w pran e lòt la, e Kalita, li kapab. Men se yon de moun ki pa konn choute, ki pran ang yo mal. MK choute yon sèl gran plan l fin avè w. Gade yon kaka mesye. Pou tande ke yo se reyalizatè. E ou tande se, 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 n ap fè teyat, pa di m sinema. Pa janm pèmèt nou di sinema. Se Jessica k ap fè sinema. L fin fè yon fim la, l ap pase l an Frans. Bann mazèt, dat nou la. MK lontan nan domèn nan. Depi w pale avè l, li vin montre w, li vin pase yon mizik. Yon mizik rap, yon mizik bagay, yon mizik bay tristès. Se konsa w vle pale de konsole w. Yon pakèt bann malpwòpte. Lòt jou la, la, yon vye mizik tristès, lamizè li vin pase nan figi moun. E yon pakèt bann ti kokorat ki pa konn anyen nan sinema. Ann konnen. Ban m wè. Accept. Bon m aksepte moun sa yo. Kòmsi nou pa gen bon telefòn, n ap voye e bagay epi nou pa gen e e. Wider Antoine, m p ap reponn ou non. But lè w byen gade vrèman vre. Sa w konnen ou menm? Di m sa w konnen. Dat mwen konnen w ap gad teyat lakay. Sa k MK menm? MK se yon objè l ye. Si MK vrèman te konn valè tèt li, li te yon sineyas vrèman vre. E pa kaka l t ap vin pale, vin bay manti vre monte. Sa k te MK? Yon ti masisi ki gen yon kamera nan men l k ap fè zen. Gyèt manman w. Ou menm k ap pale pou MK a. Èske w konprann? Sa k MK a? Yon ti masisi ki gen kamera nan men l, epi kounye a k ap mache fè zen. K ap vin layite zong tankou ti poul lè yo pale avè l, l ap vin reponn. M fèk kare pale avè l, li fèk kare reponn mwen, m fèk kare reponn li, m di l kaka. Paske gen de chen se konsa w pale avè yo. That's it. E konsa m valorize MK la wi. M pa valorize l tankou yon filmekè, moun serye non menm. Depi lè ti medam ap pote m plent l ap mache konyen moun yo pou jwe nan fim. Gen lè kann souse zozo l ou menm. Sa k MK? Pale avè m. Ki MK? M di w m ba w deskripsyon l deja. On ti masisi ki gen bon kamera nan men l, k ap vin reponn moun k ap kritike l, epi kounye a ki panse ke l se yon filmekè, e sa MK ye. M pa konn ou menm, kòman w pral dekri MK w la, on gran sineyas. Pa gade, pa janm di mo gran sineyas nan figi moun. Gon pakèt bann lòt moun k ap tande. W a fè MK kriye, e, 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 w a fè, e, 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 Wilmix sezi. W a fè Antoine rele anmwey. Humm. Met granmoun sou. E Senatus, m wè ou voye mande m. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. On moun ou fache a fèk gade w. Fèk gade bouda w. M pale bagay la jan l ye a. E sa l ye menm. On ti grapyay li ye. Pandan ke ou menm w ap pale an la. Men, ti grapyay menm jan avè w li ye. MK poko gen nivo pou l pale, pou l di l ke l se filmekè. M fini ak sa m di an la. E m fèk kare pale konsa. E n ap fèk kare tande bagay mwen yo epi nou menm pou n bagay. Sa n konnen. Nou fè vi nou nan kokorat. E pa nan zen mwen t ap fè kaka la. Bann grapyay, sa n konn. Ka pale devan moun, nou ka pale moun ki konn sinema, nou ka pale devan yo. Yon nèg ap bon bay pran sa k rele gran plan, mini plan. E, hello, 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 hello. Alo? Bon. Moun sa, n ap vin voye bay ba moun lè fin ankò tou. N ap bagay. Bon. Anyway, m konnen ki gen lòt medya k pral pran ti bout videyo sa, l pral rive nan zòrèy MK kòm kokorat. Ake m wè depi gon zen, e premye moun ki moute se MK ki vin, m pa konn si MK kounye an la l tounen, bon, li konvèti an zenyèz, èske w konprann? Depi yon moun pale, premye moun ki vin pale se MK. Zen de fanm, premye moun ki vin pale se MK kòm jij. Zen masisi, kiyès ki vin pale se MK. Lòt jou m ap gade MK k ap vin pale nan dosye, yon pakèt bann dosye. Èske w konprann? Premye fwa m wè yon filmekè nan tout sòs sa yo. Epi w tande ke sa! N ap fè moun, n ap fè moun k kenbe kamera pè domèn nan. Se nou k kenbe bagay sa nan gòj ki fè lòt moun pa ka pèse. Kounye a lè w di yon moun sinema, bon, m la nan malpwòpte sinema. Lè w di moun konsa ke teyat lakay, ou fè moun yo pè. Tout ti zen bouzen, ti zen fanm, MK ki vin deplwaye yo, li tankou papa lavi. Mwen se papa lavi misye ye. Li kite kamera, li di li gen de twa kamera pou l chita pou l fè, pou l travay pou kominote an. Li tounen papa lavi. Actrice de l'année vini, li vin bay opinyon l. Bon, vin la ou ka foure djòl ou nan tout bagay ou pa vle moun bay opinyon sou ou. Depi medam yo nan kò premye moun ki pwent se MK. E papa lavi li ye. Uhmm. E jij papa lavi li vin mete lapè. Epi ipokrit pase l pa genyen. Epi kounye an la, tèl bagay fèt tèl jan. Ou ban mwen l la. M ap vin kale je pèp la tout verite fèt pou pale. Tout verite fèt pou pale. Paske se la m vin la. M vin la mitan nou la m wè verite yo fò verite yo pale. Èske w konprann? Devan m, MK pa konn anyen. Devan Wilmix, MK pa konn anyen nan sinema. Menm vin pale de sinema menm. MK pa konn anyen nan nad marinad. Si m te MK m vann kamera yo m achte m achte yon bon mikwo. Jou MK fè yon challenge al banm yon bèl short movie 30 minit san fot ma bal respè. Di l al travay toujou. Kite rete nan teyat toujou. Bay kokorat parèy li yo plezi. Èske w konprann? Si vrèman vre w tap fè efò lontan w respekte efò e pa kon w ta vin moute sou moun ki konnen. Vin moute, moute sou egare lè w vin pale de e bagay e aktris de lane w, ti bagay medam ou yo, egare yo pa konn anyen. Ou pa tou pran pou papa lavi yo, se yo ki te fè yo, se yo ki te choute yo, yon pakèt bann radòt. Avè w pale, men pa vin pale avèk moun ki konnen. Ok? Son konesè k la nan sinema. A ransa k pa ransa serye. Ou konn anyen. Yon ti amatè ou ye. Ok. Sony A7 III. Sa. Ki pa ekri a mesye. Se gwo koze mesye. Ou konprann? Ou pa tèlman bagay tou. Ou konprann? Ou tèlman sou moun. Ban m montre w kote nivo sou moun ou te rive. E bagay m pa ta repete non, mwen tèlman ap voye monte, w ap bay manti kòm si non Blondedy. Ou pa wè w t ap pede kontakte Blondedy pou l te jwe li domine m. M di Blondedy monchè pa fè kò nan malpwòpte sa. E mwen ki te kanpe pwojè a wi. W ap ofri Blondedy 10,000 dola o pou l vin jwe nan li domine m. E w se Blondedy k ap jwe l. Ou pa w kontakte tout manadjè l li pa reponn ou. Ah, oben ok. Sa m ap di w, lè w ap pale a granmoun ou pa konnen. Ok? Enben se youn nan rezon ki fè ke men menm m te apwoche w. M te vin wè ki sa w ye. Pou w ap vin, pou w ap vin e prezante e Blondedy sou pwojè w. Fò m wè kiyès ou ye. Lè m gade m wè bon. Ou mande 1800, m desann 1500 dola avè w. Wi, TMK ap vin di Blondedy. Ou nan betiz ak pa vin nan li. Se kaka mesye. Kounya la pou m wè malpwoprete w ap fè, ti bagay amatè w ye. Kounya menm lè w t ap bay Blondedy 100,000 dola. M pa t ap janm kite l jwe nan li domine m. Kounya li domine m, kounya se Blondedy. Se Blondedy ki t ap pral jwe li domine m wi. Paske l di gen staff li, lè l pale sou sa avè m lòt bagay. M di non. M plede, li la. Pandan ke ou menm w ap di konsa ke ou dèyè vizibilite a. Fò w sonje valè chyen ou fè w t ap mache dèyè e pwomotè Blondedy pou te kontakte l. Li ban m kal met de yon kote tande frè m. M se moun la pandan m avè w la m konn tout sa k ap pase lakay ou. Lè ban m kote w pran la. A mande moun Facebook pou mwen. Kounya Blondedy ta pral desann nivo li nan ti bagay MK. Li domine m. Kaka pou ou. Ou di pèp la sa tou wi. Ahh e sa m la map tande w m di gade enbesil la. M di e vre? Oh 10,000 dola w te ofri? Oh ok ok 10,000 dola. Ou gen kòb piti. Rèv ou gran ou poko gen kòb. Konnen w te oblije al dèyè lòt medam yo degaje w. Men 1 ou mèt ta gen lajan pou ta bay Blondedy, pwodwi yo pa bon. Admèt sa. Ou poko ka travay avèk atis nan etchèmay, ou pa gen nivo frè m. Se aprè m fin tande bagay sa, m bay konsèy, m di non pa mete pye w nan bagay sa, moun sa yo se zen yo fè. Ou wè kote, ou wè lè m vin la m t ap plede di konsa ke kòmilfo moun sa yo pote. E menm tou pou yon patnè m te gen nan kòmilfo t ap ban m yon sponsor pou Jenny. Men lè l gade wè twòp kokorat li pa bay li ankò. E Fednel m ap fè jwenn li. Depi m wè l ap byen mache la, li m ap bay l sponsor. Mande Jenny pou wè mennen moun lòt bò pou ba l sponsor wi. Kokorat la rete chita lakay li la ri. Tèlman sa krab. Kounye a se Fednaelle pou m bay sponsor yo. Ebyen men youn nan rezon ki fè ke m te kwaze avè w. Pase se menm sa ankò ki te pale, gen bagay m pa bezwen pale la. Gen bagay m pa bezwen pale. But, ou menm ou te bezwen Blondedy vin la li domine m, mwen k kanpe dosye a. M di pa fè kwè nan kokorat sa. Dayè l gen konseye, l gen moun k ap ba l konsèy tou. Avèk staff. Dayè ou p ap ka jwenn Blondedy, fò w pase pa manadjè li. Gen de moun fò w pase avan. Kounye a, ou pral pran, ou pral pran e TMK avèk yon vye AC 23 nan men li, yon vye FX tou li nan men l ki panse l se yon gwo kameramann oubyen yon gwo pwodiktè kounye a ou pral jwe fim avèk Blondedy nan li domine m. Ou pral fè l kouche sou yon vye matla la kounye a pou w ap fè madivin. K, MK! Yo, ret nan nivo tande frè m. Ou pa konn moun w ap pale. E gen bagay m p ap repete la pou, kòm nèg yo te fin pale avè mwen, men gen nèg la ki di se sou moun ou ye. Ok? Ret nan nivo. Pou de mache anba bagay Wendy, koupe sa. Èske w konprann? Se pa lè moun pa konn moun vre mesye. Oh, oh Senyè. Li pa konnen podyab. M la m ap mennen ankèt sou li, m konn kiyès ou ye. Ti soumoun. Atis w ap tèks yo parèt sou ou tou fò w di sa tou. Fi nan rayi lanmou dada mako. Tout nèg li frekan anba. Soumoun, flev. Oh Jezi, se egare sa. E lè w ap rete sou YouTube la. Oh Blondedy tap bay li domine. Oh 10,000 dola. Gen lajan frè m. Yon Blondedy pap pran 10,000 wa lanmò monchè. E malere w ye. Fi a fin milyonè gen tout nan tout pou dan l kounya l pral pran ba nan ti kokorat. Nou pral desann nan ti nivo li domine. Kaka bon. M te gentan koupe sa sèk. Konnen lè m tande bagay sa, m di ti kokorat sa, ban m wè si m te ka al fè l fè yon pwojè pou mwen. Se mwen ki t ap vin fè pwojè m Ayiti. Bak trè fasil, m p ap vin Ayiti nan peyi ensekirite sa vin pran pa kamera. Kòm w anba la w ap fè ti enpav ou, se sa w fè pou w viv. M te vin di w konsa ke fè yon bagay 20 epizòd pou m wè w. Ebyen se 20 epizòd sa ki ta pral fè tès, se pou m te wè kòman w ta pral jwe a Blondedy. E li pa tap, ou pa tap janm ka jwe a Blondedy paske nou fè twòp zen. Wè m vin la m ap pede pale, nou fè twòp zen, nou tout bagay. Gen moun ki vin kote m ki te ka travay. Lè m di men menm manadjè yon moun. E pa nan gren, e pa nan bouch non. Se moun k ap pot biznis pou yo wi. Mande yo pou wè. Bon, antoulèka m lage m la, e lavwa pral koupe inèdtan yo te ban mwen, m fin di sa m ap di yo la. E te yon reyèl plezi pou m te la avè nou, rès medya yo nou mèt pran koupe sa voye l ale al fè tole avè l, pase lè m di yon bagay li rive sou moun. Epi MK kite kokorat, ti san bouzen sa kite l lan ou menm, pede vin reponn moun lan, masisi. E te yon reyèl plezi m ale.